Ok, shalom. Avan m kòmanse leson sa, m vle ba tout glwa e adorasyon a Yahawah, Bahashem, Yahushai, Bahashem Kakadash, double honor a Elder Pasio, Great Millstone, Ki Ruel, epi push 100% truth la nan truth nan sincerite, epi shalom de hofo lek cast the four winds, lè w wè leson sa edifye. Verite non Bondye se Yahawah, non li represent li ye, li egziste, Bahashem nan non an, e verite non pitit Bondye se Yahushai, non li represent, li sove, li delivre, epi se sa l ap fè pou tout Negro, Latino avèk Native American yo. Nou menm, se true Israelites la, pa moun yo ki nan teren an, kounye a se nou menm. Nou se pitit Bondye, epi mesaj la toujou menm, menm bagay la, repenti paske pitit Bondye ap vini. Jodi a, leson sa m ap fè, se sou UFO yo. Epi ou ka wè nan news la, y ap pale anpil de UFO yo, y ap pale anpil de pastè yo nan legliz yo, ap di pèp yo, kisa UFO yo reprezante. Epi UFO yo, lè w wè yo, bagay konsa. Sa yo. Gen anpil, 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 anpil pale sou bagay sa yo, sou televizyon an, sou news yo. Epi sa m ap di nou, lè nou wè bagay sa yo, sa se machin delivrans nou an. Nan Bib la, UFO yo, yo rele yon cha lagè. Wi, sa se yon chariot. Cha lagè yo se machin delivrans nou. So, sa yo se machin delivrans nou. Paske Amerika, y ap voye nuke la. Si nuke yo ap tonbe sou teren an, sèl bagay ou ka fè se monte anlè. E kòman n ap monte anlè? Sa se machin delivrans nou. You know, sa yo, yo di pèp yo, yo di se alien or gen dyab ladan, you know, sa yo pa verite. Sa se machin delivrans nou. Sa se lè ou tande moun yo chante, African American yo, lè yo chante Swing Low, Sweet Chariot, yon chan yo konn chante, sa se, y ap chante de machin delivrans nou pou vin anba, pou sove nou. Sa yo, se machin delivrans nou. Epi m ap montre nou nan Bib la, sa se machin delivrans nou. So, ann nou kòmanse nan Acts. Nou kòmanse nan Travay, chapit 1, vèsè, epi yon lòt non pou cha lagè a, se yon nwaj. So, n ap li nan Acts, chapit 1, nan Travay, chapit 1, vèsè 9. Apre li fin di yo sa, li monte nan syèl, li monte nan syèl. Antan yo t ap gade li, yon nwaj vin bouche l, yon nwaj vin bouche devan je yo. Yo te gen je yo fikse nan syèl la kote Yahushua t ap monte a. Lè de zòm abiye tout an blan parèt konsa bò kote yo. De zòm yo di yo, nou menm, moun Galile, poukisa nou rete la, poukisa nou rete la ap gade syèl la konsa? Yahushua sa a ki fèk sot monte nan mitan nou an, pou monte nan syèl la, li gen pou tounen menm jan nou wè li monte nan syèl la. So, menm jan li ale nan nwaj la, se menm jan l ap vini. Epi nwaj la, se yon lòt non pou cha lagè a. Nwaj la, se yon lòt non pou yon cha lagè a. Epi sa, UFO yo, wi, sa se yon cha lagè. Yo rele yon cha lagè nan Bib la. So, lè yo pale de nwaj la, nwaj la se yon lòt non pou cha lagè. Wi, sa, bagay sa yo, sa se machin delivrans nou. 'Cause yo te pran pitit Bondye nan yon nwaj. Epi yo di, menm jan li ale nan nwaj la, se menm jan l ap vini. Epi lè w li nan Sòm, Psalm 104, vèsè 3, li di, ou bati kay ou sou nwaj yo ki plen dlo. Ou pran nwaj yo sèvi ou cha, yo konnen van a poze, van ap poze ou ale. Wè, li di li ankò, nwaj yo. Ou pran nwaj yo sèvi ou cha. Nwaj yo se cha lagè yo, man. So lè y ap di, oh, UFO, oh, yo gen aliens, tout bagay sa yo, tout rizib sa, non. Sa se machin delivrans nou. Sa se machin Bondye, man. Avèk pitit gason li, sa se machin yo. Sa se machin delivrans nou. Sa ou wè y ap mete sou TV, epi y ap mete bon rizib. Yo di, y ap di bon rizib. Di, oh, gen moun konsa ki ladan, sa pa verite. Sa pa verite menm, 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 menm. Sa se machin delivrans nou. Sa se machin delivrans nou. Lè jijman ap vini, 'cause nou deja konnen, Bondye te deja ba latè dlo. Kounye a li di l ap ba latè dife. Si nuke yo ap vini, vin anba, sèl bagay nou ka fè se monte anlè. Kòman n ap monte anlè? Nan chariot yo, nan cha lagè yo, nan nwaj yo. Sa se machin delivrans nou, man. M vle pran sa ankò. Sa se Egzòd 13, vèsè 21. Li di, lajounen, Senyè a t ap mache devan yo nan yon gwo nwaj ki te gen fòm yon poto pou montre yo chemen pou yo pran. Lannuit, li t ap mache devan yo nan yon dife ki te tankou yon flanm ki t ap klere yo. Konsa, yo te ka vwayaje lajounen kou lannuit. Lajounen, nwaj la te toujou ap mache devan pèp la, lannuit se te dife a. Ou wè? Kounye a, sa l ap pale nan Egzòd avèk Mozès, apre yo te kite Ejip, paske yo te nan kaptivite nan Ejip. Bondye te sove yo. So, lè yo t ap mache nan wilderness la, yo te gen yon nwaj ki t ap mache devan yo. Yon nwaj le maten, yon boul, yon flanm ki t ap klere yo aswè. Bagay sa yo y ap pale de, sa se vi, cha lagè yo se machin delivrans nou. Pa kite moun blan mete kenn kaka nan tèt nou, ap di yo gen aliens, gen dyab nan bagay sa yo, non. Sa se machin delivrans nou. Sa se poukisa nou wè yo anpil kounye a, kounye a. Especially la nan Etazini. Ou konn poukisa yo pè konsa? M pa te genyen, but m ap pran. Sa se poukisa yo pè. Sa se Zacharie 5, vèsè 1, li di mwen wè yon lòt vizyon ankò. Mwen leve je m gade, mwen wè yon liv an fòm yon woulo papye k ap vole nan syèl la. Zanj ki t ap pale avè m, li di m, O, kisa w wè? Mwen reponn, mwen wè yon liv an fòm yon woulo k ap woule nan syèl la. Li gen 30 pye long ak 15 pye lajè. So, woulo a, li t ap pale de, ankò, sa te yon cha lagè, yon nwaj. So, non an se yon lòt non pou cha lagè. But sa te yon cha lagè, sa se yon machin delivrans nou. Sa li t ap wè, se yon chariot. Yon chariot de Bondye, yon machin de Bondye. Se sa li t ap wè devan li. Se sa zanj la te mande kisa li wè. Epi l ap eksplike, se sa mwen wè. L ap eksplike jan li te wè, kisa li te sanble tankou. So, kounye a man, nan vèsè 3, li di, epi li di m, se madichon ki pral tonbe sou tout latè. Dapre sa ki ekri sou yon bwo liv la, yo pral fè tout vòlò disparèt nan peyi a, dapre sa ki ekri sou lòt bwo a, moun k ap fè sèman pou bay manti va disparèt, manti va disparèt nan peyi a tou. Epi li di, Seyè ki gen tout pouvwa a di konsa, se li menm ki voye madichon sa pou li antre nan kay tout moun k ap vòlè, ank nan kay tout moun k ap pran nonm, fè sèman pou bay manti. L a rete nan kay moun sa yo, tankou dife, l ap boule tout bwa ak tout wòch kay yo. Epi kounye a man, kisa sa l ap di la? L ap rete nan kay moun lan ki ap vòlè. Kounye a man, lè w gade, kote ou wè tout cha lagè yo, se Etazini. Poukisa tout cha lagè yo la? Poukisa se Etazini ki wè yo anpil, ki wè UFO yo anpil? Paske yo vòlè moun Bondye, yo vòlè nou menm. Sa se kay vòlè a, Etazini. Yo vòlè nou menm, moun Bondye. Yo mete nou nan slavery, nan captivity, yo vòlè nou menm. Yo vòlè nou menm la pou nou travay pou yo, pou yo t ap tiye nou, fè nou bagay mechan. Sa se kay vòlè a. Sa se poukisa yo pè. Sa se poukisa y ap mete sou news yo, sou televizyon yo, pou yo ka ba nou yon manti. Pou yo ka fè nou pè. But se yo menm ki pè. Yo konnen poukisa machin sa yo la. Yo konnen machin sa yo la pou yo jije Etazini, man, pou tout bagay mal li fè. Paske yo manyen moun Bondye, man, nou menm, pèp la. Nou Negros, Latinos, African American yo. Nou se 12 tribes Israelites yo. Nou se verite Israelites yo. Pa moun yo nou wè nan teren an, se nou menm. Nou se pitit Bondye. Epi nou Ayisyen yo, nou se tribe Levi. Se pri yo. Nou ta fè sakrifis nan tanp yo. African American yo, se Judah. King David te soti nan Judah. Salomon te soti nan Judah. Nou se trib yo, nou se moun yo, man. Lè pou nou leve, pa kite moun blan yo kontinye mete manti nan tèt nou, man. Se lè pou nou leve, se lè pou je nou louvri, man. Verite non an pa Jezi Kris, se Yahushai. Non li reprezante, li sove, li delivre, man. Verite non Bondye, se Yahweh, li ye, li egziste. Sa se non yo. Paske lè ou di Bondye, Bondye se yon title. Li se yon title. Epi lè ou di Jezi Kris, the letter J, li pa te menm la. Ban mwen. Sa, lèt sa, sa pa te la. Nan, lè yo te pale Hebrew. Nan Hebrew a, yo pa gen sa. Yo pa gen sa nan Hebrew. Yo pa gen sa nan Hebrew. So, m pa vle ale off topic. M ap fini avèk sa. Revelation 1, chapitre 7, li di, gade, men Kris la ap vini sou tout nwaj yo. Tout moun pral wè l, menm moun yo ki te peze li yo. Tout pèp sou latè pral kriye lè ya wè li. Wi, se konsa sa pral pase. Amen. So, menm jan li di nan Travay, chapit 1, vèsè 10, 9 ak 10, nwaj yo, se menm bagay la. Menm jan Pitit Bondye ale nan nwaj la, se menm jan l ap vini. Lè w li lèson sa edifye, m vle ba tout glwa, adorasyon a Yahawah Bahasham Yahawashi Bahasham Rawchaa Qadash, double honor a Elder Apostle yo, Great Millstone, who rule well and pouse 100% truth la, e shalom de hopeful elect last scattered across the four winds. Lè w li lèson sa edifye. Until the next time, shalom.